salye w nan lè sa a, nan non Jezikri, Sovè nou an, ki te mouri, ki resisite, ki ban nou laviktwa. E se nan viktwa sa ke n ap mache, mes frères et sœurs. Nou salye w kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, sou kèlkeswa rezo w ap tande nou, nou salye w nan non Jezi ki genyen tout pouvwa a, la nouvelle mission en Christ. Bondye beni nou. Nou pral apwoche bò kote Bondye an priyè. Lapriyè kase kòd, lapriyè kase chèn, lapriyè leve defi, mes bien-aimés, lapriyè ouvè pòt mete moun deyò, lapriyè li kase kòd ki mare pitit Bondye. Enben nou pral apwoche devan Mèt lavi a. Mes frères et sœurs, kanpe nan minwi an, kanpe avèk men w anlè, kanpe mes frères et sœurs, paske men anlè bay libète, men anlè bay viktwa, men anlè bay delivrans, mes frères et sœurs. Oh, gen moman ou dwe kanpe devan Bondye, gen moman se pa lè pou chita, gen moman se pa lè pou kouche, gen moman Mes frères et sœurs, se pa lè pou w ap bay blag, men se lè pou kanpe devan Bondye, paske nan sa w ye a, se sèl lapriyè ki ka mete w deyò, mes bien-aimés. Dispoze w pou n al kote devan Bondye ansanm, paske nan li menm genyen laviktwa. Nous allons lire le psaume 63 avant même d'approcher en prière, mes bien-aimés, le psaume 63, se yon sòm David. Ô Dieu, tu es mon Dieu. Je te cherche, mon âme a soif de toi. Mon corps soupire après de toi dans une terre aride, desséchée sans eau. Ainsi je te contemple dans le sanctuaire pour voir ta puissance et ta gloire. Amen. Car ta bonté vaut mieux que la vie, mes lèvres célèbrent tes louanges. Je bénirai donc toute ma vie. J'élèverai mes mains en ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de mets gras et succulents, et avec des cris de joie sur les lèvres, ma bouche te célébrera. Lorsque je pense à toi sur ma couche, je médite sur toi pendant les veilles de la nuit, car tu es mon secours. Et je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Mon âme est attachée à toi. Ta droite me soutient. Alléluia. Mon âme est attachée à toi. Ta droite me soutient. Yon twazyèm fwa. Mon âme est attachée à toi. Ta droite me soutient. Amen. Mais ceux qui cherchent à m'ôter la vie iront dans les profondeurs de la terre. Amen, amen. Mais ceux qui cherchent à m'ôter la vie iront dans les profondeurs de la terre. Ils seront livrés au glaive. Ils seront la proie des chacals. Et les rois se réjouiront en Dieu. Quiconque jure par lui s'en glorifiera, car la bouche des menteurs sera fermée. Amen, alléluia. Éternel Dieu fort et grand, Éternel puissant dans les combats, Oh, le Dieu incomparable, le Dieu immuable, le Dieu immanent, le Dieu transcendant, Dieu qui créa les cieux et la terre. Amen, alléluia, nou apwoche devan w nan lè sa, Dieu d'amour. Ou menm ki se fòmatè lòm nan, ki se enjenyè lòm nan, Dieu tout-puissant. Ou konnen konbyen pye cheve ki nan tèt nou, Dieu de gloire. Amen wi, ou konnen konbyen zo nou fòme. Ou konnen, Senyè m nan, Amèn wi, ou konnen nou de fon an konb, ou konnen tout bezwen nou yo, ou konnen, amèn, Senyè, avèk kisa, avèk ki matyè nou fòme. Alelouya. Nou sonje lòske Jòb te antre nan yon pwofond preyokipasyon, men Jòb t ap poze tèt li kesyon, men Jòb te vle jistifye l devan w Seyè Dye, opwen ke l te di l ta pral rele w an jijman. Men w te parèt pou pale avèk sèvitè w la pou te di li, amèn wi, èske l konnen sou kisa tè a chita, lè w t ap fòme tout bagay, sou konbyen poto w met tè a chita, Senyè, Dye toupwisan, ou granmoun, ou reyèl, Senyè, nou salye majeste beni w, nou salye pwisans ou, nou salye grandè w. Seyè, mwen desann pou m salye otorite w nan lavi nou. Papa Bondye m nan, mèsi pou tout bagay, Redanmtè beni. Mèsi le Sen d'Israyèl. Mèsi Agno imole. Mèsi Bondye k pa tankou tout moun nan. Mèsi Bondye k san rival, ki san parèy la. Amèn. Nou apwoche devan twòn nan nan lè sa a, Senyè, ak lavi nou pou nou ba w glwa, pou n leve non w byen wo, chè Senyè, pou n di kòman w bon pou nou. Papa Bondye m nan, ou tèlman fè nan lavi nou, menm si n ta pran pou nou konte yo, Seyè Dye, amèn wi, nou pa t ap ka fin konte, Seyè, si n ta pran pou n ekri byenfè w yo, amèn, pa gen kaye k t ap ka kenbe yo, e dayè nou pa konnen anpil nan yo, chè Senyè, men nou di w mèsi, Papa Bondye m nan, pou tout bagay. Mèsi, Redanmtè beni. Mèsi, le Dieu très haut. Amèn, alelouya. Le Jéhovah Rapha, le Jéhovah Rohi, nou pwoche devan w nan lè sa, Senyè Dye, paske se sèl ou menm ki pi wo plase, amèn wi, le plus haut placé, le Dieu tout-puissant. Nou kanpe devan w nan minwi sa, Senyè, avèk men nou anlè, Dieu tout-puissant, amèn wi, Seyè, nou konnen lè men nou anlè, n ap mache de viktwa an viktwa, men anlè gen libète, amèn, alelouya, li tèlman klè, Senyè, men anlè tèlman bay viktwa, lòske pèp Izrayèl la, yo t ap goumen avèk pèp Amalèk la, Dieu tout-puissant, enben, lòske men sèvitè w Moyiz te leve anlè, enben, se konsa ou t ap mache de viktwa an viktwa, lè men sèvitè a te desann, Pè de glwa, enben, ènmi an t ap mache sou yo, Seyè, yo te oblije kanpe, enben, dezòm te vini soutni men òm de Dye a, pou yo te kapab mache de viktwa, Senyè, men m kanpe, amèn, nan lè sa, Senyè m nan, avèk men m anlè, men chak frè kanpe, men chak sè kanpe, amèn wi, nan la nouvèl misyon an Kris, yo kanpe avèk men yo anlè, Senyè m nan, frè Alix kanpe, wa de glwa, amèn, alelouya, frè Sony kanpe, Seyè Dye, men sè Louis-Mène ki kanpe, Redanmtè beni, men frè Ezayi kanpe nan lè sa, mèt lavi a, madanm Alix kanpe, chè Senyè, frè Rony, amèn, alelouya, yo kanpe, Senyè m nan, mande w tanpri souple, jete yon koudèy, jete yon rega nan lè sa, Senyè Dye, mande w tanpri mèt lavi a, ou menm ki konn batay, mande w batay pou nou, ou menm ki konn goumen, Senyè, mande w goumen pou nou, Wa de glwa, aji pou nou non, le Sen d'Israyèl, aji pou nou non, goumen pou nou, Seyè, amèn wi, Papa Bondye, ou menm ki goumen nan dlo, ou goumen nan dife, Seyè, pa gen kote ou goumen pou pa pote viktwa. Amèn, alelouya. Menm avèk lanmò Jezikri, ou goumen, ou pote viktwa. Paske lè mesye yo konnen yo te antere w, ou pa t ap leve le twazyèm jou. Amèn, wi, ou te leve pa ta pwopre pwisans, Senyè, e ou tèlman leve nan lanmò, w ap pase lanmò nan rizib pou di, ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Amèn, alelouya. Seyè, nou. nou kanpe, pou n pase pwoblèm nou yo nan rizib, pou n di pwoblèm, où est ta victoire? Nou kanpe pou n pase maladi nan rizib nan minwi sa. Amèn wi, maladi, où est ta victoire? Nou kanpe pou n pase tout sa k bare nou, ki di nou p ap pase nan rizib. Nou kanpe, amèn wi, pou n pase yo nan rizib, pou n di pwoblèm, où est ta victoire? Pou n di wòch ki devan nou an, où est ta victoire? Pou n di pwoblèm ki devan nou an, où est ta victoire? Pou n di demon, amèn, alelouya, k ap travay kont nou yo, amèn wi, où est ta victoire? Senyè m nan, amèn, n ap mande w tanpri souple, kanpe pou nou, chè Senyè Dye, kanpe pou nou, nou deklare, piske Jezikri te pote viktwa, enben nou sezi viktwa, n ap mache nan viktwa, lajounen tankou nannuit, lè n dòmi, lè n ap leve, Senyè, n ap mache de viktwa an viktwa, nan lè sa a, Dye Toupwisan, m priye pou frè ak sè nou yo, nou priye pou lavi nou, Pè de glwa, tanpri souple, mande w tanpri batay pou nou, Seyè, mande w defann kòz nou, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, antre kote n pa ka antre yo, nan minwi sa, Seyè, gen revokasyon k ap fèt, nan minwi sa, Dye Toupwisan, amèn, alelouya, nou kanpe avèk fanmi nou, nou kanpe avèk manman nou, avèk papa nou, Seyè, avèk frè, sè nou yo, Seyè, nou kanpe avèk pitit nou yo, amèn wi, mari, madanm, nou kanpe avèk yo, Seyè, pou n sezi libète pou yo, pou n sezi viktwa pou yo, paske ènmi an pa vle n pase, ènmi an pa vle n travèse, Seyè, menm lè n ap dòmi, gen konplo k ap fèt sou nou, menm lè n vwayaje, Seyè, gen konplo k ap fèt sou nou, nan bitasyon kote n te pran nesans, men nan lè sa nou antre pa lafwa, pa Lespri, o non de Jezikri, nou fè dega, amèn, alelouya, nou fè dega, Seyè, nan wayòm ènmi an, Pè de glwa, amèn wi, gen balèn k ap limen sou non nou nan lè sa, Seyè, nou etenn yo, o non de Jezikri, nou vide dlo, Seyè m nan, amèn, delivre nou, mete n deyò, Seyè, ou ban n viktwa, ou ban nou pouvwa, amèn wi, pou n mache sou ènmi an, ou ban n pouvwa pou n kraze yo anba pye nou, e ou di anyen pa gen dwa nwi nou, Seyè Dye, nou kanpe, n ap mache sou ènmi an de viktwa an viktwa, n ap mache de triyonf an triyonf, o non toupwisan de Jezi de Nazarèt, Seyè, pa gen trennen pou nou ankò, pa gen mal pou nou ankò, pa gen maladi k ka pote viktwa sou nou ankò, amèn wi, nou kanpe pou n di avèk maladi ou pèdi batay, nou kanpe pou n di avèk demon ou pèdi batay, nou kanpe pou n di amèn wi, avèk p ap travay ou pèdi batay, nou kanpe pou n di amèn alelouya, avèk tout gwo wòch ki kanpe devan nou, ou pèdi batay, Seyè, sèvitè w la di li te pase, amèn. Li wè ènmi an kanpe tankou yon gwo pye mapou sou wout la, men lè l pase tounen, li chache l, li pa wè l, paske Letènèl rache li avèk tout rasin nan. Seyè, ou di kèlkeswa moun k ap nwi pitit ou yo, men se dwèt yo boure nan je w, mande w kanpe pou nou, leve kanpe pou nou nan minwi sa, Seyè. Ènmi an di nou p ap pase, ènmi an di nou p ap reyisi, ènmi an di nou p ap fè levanjil, men n kanpe anba lakwa pou n di, o non de Jezikri, piske te gen yon san k te vèse, pa gen mal pou nou, pa gen echèk pou nou. Nou kanpe pou n sezi libète nou, nou kanpe pou n sezi fiti nou, o non de Jezikri. Si ènmi an di nou p ap pwogrese, kèlkeswa sa nou fè, l ap pase mal, enben n kanpe pou n di non, dans le nom tout-puissant de Jésus de Nazareth, puiske Jezi te travèse, n ap travèse, puiske Jezi, amèn wi, pa gen fòs ki te kapab bare l, enben pa gen fòs ki ka bare nou, paske n ap mache sur les pas de Jésus, n ap mache nan tras Jezikri, Senyè m nan. Mande ouvri pòt devan nou, kèlkeswa pòt ki fèmen, amèn, sou lavi. lavi nou ki pa t dwe fèmen, nou ouvri yo o non tout pwisan de Jezi de Nazarèt. Pòt ènmi fèmen, amèn wi, pòt demon fèmen, pòt maladi fèmen, pòt dyab rasyal fèmen. Seyè, gen pòt se depi nou fèt yo fèmen, aswè a n kanpe o non de Jezi Kri pou n ouvè yo, nou sezi mato devan twòn nan o non de Jezi Kri, nou kraze pòt la avèk tout chabrann. Amèn. Se pou pòt libète nou ouvri, se pou pòt delivrans nou ouvri o non tout pwisan de Jezi de Nazarèt, Senyè m nan, e kèlkeswa pòt ki ouvri sou lavi nou ki pa t dwe ouvri, nou fèmen yo o non tout pwisan de Jezi m nan de Nazarèt. Seyè batay pou nou, Seyè goumen pou nou, Seyè defann kòz nou, lavi nou nan men w, lavi espirityèl nou, Seyè, m priye pou chak moun k ap tande nou nan lè sa, Seyè, petèt m pa konnen non yo, men non yo ekri nan pla men w, m pa konn sa y ap travèse, men Pè de glwa, ou wè yo, ou konn kòman yo dòmi, ou konn kòman yo leve, ou konn kote yo abite, Seyè, ou konn adrès yo, mande w tanpri souple, aji pou yo nan lè sa, Senyè m nan, mande w aji pou yo, Redanmtè beni, mande w batay pou yo, Mèt lavi a, Pè de glwa, gen bagay fòs nou pa sifi pou fè l, gen de konba fòs nou pa sifi Seyè, e sa k fè m ap mande w fòs nan lè sa Seyè, paske w di nan Ezayi 40 lan, tu donnes de la force à celui qui est fatigué et tu augmentes la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Seyè gen de konba nou ye, kèk pafwa fòs nou pa sifi, men m mande w tanpri souple, Seyè, kote se nou k dwe batay, mande w ban nou fòs, kote se nou, se ou menm ki dwe batay, mande w pase nou dèyè e batay pou nou, o non tou pwisan de Jezi de Nazarèt, paske kanta reyisit, fòk nou reyisi Seyè, fòk nou fè pwogrè nan lavi nou, kèlkeswa kote nou ye, ènmi an di nou p ap pase, ènmi an di n p ap fè pwogrè, men n kanpe anba lakwa pou n di non, amèn, alelouya, sa ènmi an panse a se pa sa, sa ènmi an planifye a se pa sa, paske plan Bondye pou nou se plan de reyisit, se plan de pwogrè, amèn, Seyè m nan, se pou pwogram ou yo, yo akonpli nan lavi nou, se pou pwojè ou yo, yo akonpli nan lavi nou, nou mete an dewout tout vye plan, tout vye pwogram ènmi an fè sou lavi nou, amèn, alelouya, tout vye pwogram ènmi an planifye pou nou, Seyè, nou chire yo e n lage dife Sentespri nan yo, o non tou pwisan de Jezi de Nazarèt, Seyè, tout papye ènmi an ekri non nou, ekri non fanmi nou, ekri non zanmi nou, ekri non pwòch nou, o non de Jezikri de Nazarèt, nou chire papye sa yo e n lage dife sou yo, Pè de glwa, kèlkeswa ènmi k ap mache dèyè nou, k ap swiv nou, ke lapli ak lagrèl Bondye tonbe sou yo, kase tèt yo, o non de Jezikri. Se menm jan w te kanpe pou batay avèk pèp ejipsyen an, pou pèp Izrayèl, se konsa m mande w tanpri, batay pou nou avèk lejyon demon k ap swiv nou. Amèn, alelouya. Batay pou nou avèk ènmi k ap mache dèyè nou, Seyè. Amèn, wi. Anpil fwa nou pa wè yo, Seyè, men ou menm ou wè yo. Yo tann pèlen pou nou, nou pa wè. Men m mande w tanpri, pase avèk nou nan pla men w, Dye de glwa, janbe avèk nou sou tout twou ènmi an fouye pou nou, o non de Jezikri. Kanta pase, fòk nou pase, kanta reyisit, fòk nou reyisit, o non de Jezi de Nazarèt, Seyè m nan. Nou kanpe nan lè sa, Seyè, pou n deklare sante sou lavi nou. Amèn, wi. Ènmi an di, amèn, se maladi k pou touye nou. Men piske, Seyè, nan Ezayi, ou di, tu étais blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Seyè, ou te blese pou n te ka geri. Amèn, wi. Ou te mouri pou n te kapab viv. E sa k fè n deklare nou pa pran lanmò anvan lè. O non de Jezi de Nazarèt, nou kanpe anba lakwa pou n revoke e ranvwaye tout lanmò fotokopi k ap mache rankontre nou, tout fo aksidan, amèn, alelouya, ke ènmi an pwograme pou nou, pou fanmi nou. Nou kanpe pou n di non, nou repouse yo, nou ranvwaye yo dans le nom tout puissant de Jésus de Nazareth. Si ènmi an pwograme pou n mouri nan aksidan, pou n mouri kraze, men nou di. non, piske Jezi te mouri nan plas nou, enben n ap viv o non tou pwisan de Jezi de Nazarèt. Se pou ènmi an tonbe nan pèlen l tann pou nou an, se pou l tonbe nan aksidan l tann pou nou an, o non de Jezi Kri, nou p ap pran non, fanmi nou p ap pran ladan l, o non tou pwisan de Jezi de Nazarèt. Seyè m nan, anpil fwa pandan n ap dòmi, ènmi an fè plan pou l toufe nou. Seyè, si w pa t kanpe pou nou, nou pa t ap vivan ankò. Enben, aswè a n kanpe, non sèlman pou n ba w glwa, men pou n deklare, pou n fè ènmi an konnen nou p ap mouri anvan lè, nou p ap pran lanmò k pa nan sans Bondye, nou p ap pran lanmò, amèn, ki pa soti nan Bondye, o non de Jezi Kri, tout vye pwogram ènmi an fè kont lavi nou, nou mete dife nan yo, o non tou pwisan de Jezi de Nazarèt, nou deklare pwosperite ak libète pou lavi nou, Seyè, ke pawòl nou yo, yo akonpanye de gras e asezone de sèl, o non de Jezi Kri, kèlkeswa kote vwa nou rive la, nou deklare lavi, nou deklare lavi, nou deklare lavi sou yon moun dyab la di k ap mouri anvan lè, sou yon moun, amèn wi, dyab la di maladi sa ap touye l, nou deklare sanidad o non de Jezi Kri, nou deklare sante, nou deklare sante, nou deklare sante o non tou pwisan de Jezi de Nazarèt. Sèman ou, amèn wi, ou ranvwaye nou kòm dè sòlda, ou anvwaye nou, amèn wi. Pè de glwa, amèn. Ou di tout sa mare sou tè a, li mare nan syèl la, e tout sa lage sou tè a, li lage nan syèl la. Enben, nou pwoklame sante sou tout pitit Bondye, sou tout kote vwa n ka rive. Amèn, alelouya. Nou deklare sante, nou deklare lavi nan plas lanmò, nou deklare pwosperite. Amèn. O non de Jezi Kri, lamizè soti, lamizè bout ou fini, lamizè rèy ou fini sou lavi nou. Se pou n pwospere, se pou n fè pwogrè dans le nom tout puissant de Jésus de Nazareth. Senyè m nan, ou pa t voye n pou n mache tèt bese. E sa k fè pawòl la di, nou pa ke, men nou se tèt. Amèn wi, nou pa dèyè, men nou devan, n ap mache de viktwa an viktwa, o non de Jezi de Nazarèt. Senyè m nan, nou sezi libète nou nan minwi an, nou sezi pouvwa nou, nou sezi libète nou, o non de Jezi de Nazarèt. O tou pwisan Redanmtè beni, o mèvèye Papa Bondye, nou salye w, nou ba w glwa, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Pa gen mal pou nanm nou, pa gen mal pou lavi nou. Amèn alelouya. Seyè, mèsi pou libète w ban nou, mèsi pou viktwa w ban nou. M priye pou chak moun ki malad nan lè sa Seyè, nou pwoklame libète, nou pwoklame gerizon, nou pwoklame gerizon, nou pwoklame lasante o non tou pwisan de Jezi Kri. Se pou maladi sa, rèy li fini apati d'aswè a, rèy li fini, li rive nan bout li ojodi a, o non tou pwisan de Jezi de Nazarèt. Seyè m nan, mèsi paske w siyen deklarasyon sa yo, mèsi paske w siyen yo, o non de Jezi Kri, piske nou deklare l sou tè a, enben li fèt nan syèl la, li fèt dan le mond envizib, li fèt o non tou pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Seyè n ba w glwa, Senyè n adore w, nou glorifye w, paske w se Bondye nou. Mèsi pou tout bagay. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn alelouya. Pè de glwa, rès nwit lan nan men w, avèk nou batay pou nou kanpe pou nou. Ame nou, amèn, nan dòmi tankou nan je klè. Epe Bondye antre nan men nou. Amèn. Se pou pawòl nou, amèn wi, yo soti kòm dè misil, e pou pawòl nou yo, lè n kriye yon kout san Jezi Kri, men se pou gen dega k fèt nan kan ènmi an, se pou gen dega k fèt nan wayòm baka, se pou gen divizyon k ap mete nan wayòm baka. Amèn alelouya. Tout kote de moun reyini sou non nou pou fè nou mal, tout kote twa moun reyini pou planifye mal sou lavi nou, enben se pou youn leve kont lòt, o non de Jezi Kri, se pou youn batay avèk lòt, se pou youn pete je lòt, se pou youn kase tèt lòt, se pou youn leve goumen kont lòt, o non de Jezi de Nazarèt. Nou simen divizyon nan kan ènmi nou yo, nou simen divizyon nan kan ènmi nou yo, e libète ak. pwosperite pou lavi nou, dans le nom tout-puissant de Jésus de Nazareth. Seyè, mèsi paske w fè l konsa. Ou di tout sa nou va mande nan non Jezikri, enben nou deja resevwa l. Nou fè priyè sa a, pa nan non pèsòn, men nou fè l nan non Jezikri, li menm ki vivan e k ap renye au siècle des siècles. Amèn. Seyè, nou ba w glwa paske w agreye demand nou, ou agreye priyè nou. Reçois l'adoration, reçois l'action de grâce, au nom de Jésus de Nazareth. Amèn, amèn, amèn.